Kisa nou regle? Oh, m pa panse tonton m te ka fè m sa non. Flako menm tou pran yon abitid depi l tande m kite m la pou kont mwen, li leve sòti, li pap janm antre. E devwa yo, kiyès k ap montre m fè yo? Bon, nan kisa l lage m la? Antoulèka, kòm m pa konn mache, fò m gen kòb m mennen madan ti menm tonton m wi, paske m pa ka rete konsa. Lè m santi m pou kont mwen, m pa santi m byen ditou, ditou. Kisa m dwe fè nan ka sa? E yè, pandan m kouche la, m tande gon moun ki frape pòt la k ap mande pou mwen, Flako deyò a. Fanm sa tèlman jalou, li vin la m mande l kiyès menm vle l pa vle di m kiyès k ap mande pou mwen deyò a. Antoulèka, m reziye mwen. Bon, kiyès sa menm? Flako antre non, m konnen ou ka frape pòt la, sa w ap fè m la? Oh. Oh, tonton! Pa gen koze. E pa m kite pòt devan ouvri. M antre la pa gen pèsòn. Sa gen la? Kòman w ye la, tonton? Mezanmi! Sa k regle? Vin chita. Poze m la. Vin chita, tonton. Mezanmi, tonton, e kounya m sou men w la, m ap mande pou w, m di w mezanmi konsa w lage m, ou pa janm pase wè m pou w wè kote m ye. Lè fini ou konnen manman m pa la, papa m pa la, lè fini e sou kont ou m ye, konsa w lage m. Bon, m konnen sa, m panse avè nou anpil, m panse avè nou anpil, m pa gen tan. Bon, sa k pase menm? Kòman m vin la menm pòt devan ouvri? Ebyen, tonton, se jan m di w lan, Flako pa ret la ditou. Mwen menm devwa sa m gen pou m fè la, li depi l tande l jou li leve l sòti, li kite m la anndan la pou kont mwen la. Bon, okontrè, avan yè m tande gon moun ki vin frape pòt la ki vin mande pou mwen, Flako tèlman s on moun ki bagay, li di moun nan m pa la. E m pa t gentan sot deyò pou mwen kiyès. Depi l wè pòt la ouvè e kite l kite m anndan mwen m tou pa sòti, li ba li sòti pa janm antre tonton. M te voye yon moun la otrefwa pou vin pase m pa t gen tan voye vwazen an ki rete devan m, m te rankontre avè l sou plas la, m te di pou l pa pou l te ban nou vizit bò isi a. Si m pa gen tan, li te di m l ap fè sa. Genlè li menm ki te vin la. Men petèt genlè li ki te vin la, Flako di m ou m pa la, ou m pa la. E Flako kote l? M pa di tonton depi l tande l jou e leve l leve l sòti l kite m anndan la pou kont mwen menm devwa sa yo m bezwen fè m pa ka fè. E sèl mwen ki lage la pou kont mwen wi. Mezanmi, bon m byen kontan figi a byen fre wi malerezman. Ki bò sa tonton? M deja panse deja m la pou kont mwen. Kòman pou w al lekòl la menm? Mwen konnen tonton m frape di, m konnen konsa m ta ye. Ok, pa gen okenn dezòd non. Okenn dezòd, epi sa sa w fè menm tonton? Bon, anpil travay, ou konnen, n ap monte desann. Mwen menm tou m ap panse ansanm avè nou, bon m konnen granmoun nan pa la. Bon m pase la tonton pou m pran yon ti kòb tonton, m pa fè sa menm non. Pa fòt mwen, konnen pa fòt mwen. E semèn k ap vini an, m ap vin avè yon ti bagay pou nou. Mwen m ap vin avè yon ti bagay pou nou, m konnen. M te di, m te pale avèk vwazen an, m konnen, m pa konnen. Kòm ou pa t la, m pa konn byen se Paske kote w konnen e sou kont ou menm, gen kèk bagay konnen fimè, gen kèk bagay m bezwen achte. M pa gen kòb pou m achte yo. Si ke w pa pase kote pou ban m kòb mwen, kote w voye m? Kote nou vle voye m nan, m prale wi, m di nou sa, paske Sa m te fè otrefwa, m konnen li pa dire 2 semèn, m te gentan konnen sa, men m ap vin ogmante pou nou. M byen kontan wè w, e m pral rele Flak, bon, m pa konn kote l ale. M pa konnen kote l fè non, depi m maten sòti, m pa konnen non. Kèt mesye, kounya m fè panse sa wi, kounya m reflechi sa. Yon jou m rankontre ansanm avè Joshua, li vin esplike m pou m pase wè mesye dam yo lòtbò a pou li. Apèn fè sa m rive lòtbò a, m mande pou ti dam nan, bon, kakman frè manmzè a akeyi m, li voye m anlè, li pare m, li pa pran mwen. Pou ki rezon? Wè se yon jalou ki pote mesye m an konsa. Sa pa pote m byen nan kè m menm. Mezanmi humm Flako sa gen sou li papa. M bal genyen tou wi m bal genyen. Genlè map oblije reponn li paske jan m wè l kole nan kò m la e m renmen ti gason. M oblije dakò avè l. Kiyès sa? Oh, mèsi Angela. Oh, mon ami. Gen la pitit. Kòman ye? Ou bèl pitit. Wi, chita, chita, chita pitit. M te byen bezwen w paske madanm mwen fè m yon bagay m pa renmen ditou. Sa l ye la madanm? Di m non. Sa m fè w? Sa m fè m la? Di m non, pale pitit. M sòti avè w kareman ou mete m kanpe epi w al benyen. Pitit, e pa fòt mwen. Ou wè ti gason sa? Ya. Mange kòl. Li tèlman kolonpè las nan kòm depi lontan pitit. poukisa l pale avè m. M tèlman pa t sou sa. Ou wè, m al nan plaj la, m pa t konn si m t ap rankontre l non. M tèlman sezi lè m rankontre l menm jan l ye la, m rankontre l. M pa konnen m t ap tèlman pran sistèm m al benyen avè l. M ale m pa panse yon bagay konsa. Te kwè e vre? M te kwè m vre. Ou konnen m p ap ba w manti. Men, tout lè w te di m w ap vini an, m te di w dakò, ou panse e te vre? Ou te gentan fache avè m la? Non, pou m pa fache a. Imajine w pou m sòti avè w, m al nan lanmè ansanm avè w. Ah non, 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 non. Pou m sòti avè w, m al nan lanmè ansanm avèk ou, ou jwenn yon moun, paske jan n al benyen, w ale pou m Men, ban m di w, ti rèv m ap koze avè m nan sa. Sa w panse? Pa ban mwen pitit. Wi m non. Sa m panse de kisa? Sa w panse si m reponn nimewo mwen? Pa di m ke ou gentan renmen l la non. Non, l ap pran m depi lontan. Ou konnen m t ap regle afè bagay inivèsite m pitit. M pa tèlman chè de li, men li tèlman ap ensiste m twòp. M vle reponn li, kòrèk. Wi, ou vle reponn li? Sa vle di konsèy pa m w ap pran? A wi, men ou konnen mwen zanmi pa m ou ye. Ban m di w yon ti bagay byen. Mesye yo deyò a. Bèl pawòl epi anyen menm. Wi se rezon sa k fè m pa t janm vle reponn li wi. Ebyen wi ebyen sèl sa m ka di w bèl pawòl epi tou lè w fin renmen ansanm avèk yo epi tou pi devan sa w tande a swa yo bat ou oubyen yo ba w matlòt e sa yo k ap mennen kounya. M konnen pitit, m pral tante yon chans. Sèlman wa di m te pale w pa vre? Si tout fwa sa pa mache, m ap konpoze kont ou. Lè sa a, w a di m te pale w. Enben pitit, di m non, kisa w deside fè? Enben, m deside reponn li. Sa vle di ou potko janm reponn li. Pou jan m wè nou t ap byen pase, se laplanch, se ti kouri. E zanmi m ka ba w manti? M di w, m poko janm reponn li, pou jan l t ap ensiste m la. M eseye. M ap tante chans. Antouka, pitit, eseye. Eseye pou wè, pran chans ou pou wè. Ok. Men. Konnen zanmi pa mwen. Ou konnen m toujou la pou ou, pitit. Antoulèka, m pa rete non, m prale. Ou pit ale. Ah, mwen menm te fè yon pase pou m te di w konsa sa w te fè m nan pa renmen ditou. Ou menm pitit doktè w toujou ban mwen. Ou konnen pitit. Bon sa pitit, e pa m t ap fè. Ah, mwen te al pitit. M ale. Dakò cheri. N ap pale. Pa gen pwoblèm non madanm. M al kontinye fè travay mwen. Dakò cheri. Fanmi Stéphanie, waw, m byen kontan wè w pitit mwen. Sa k anpeche misye ta vin parèt la m ta rankontre avè l? E rele m pral rele l, m pral rele l paske misye kòmanse genlè nan vakabon menm. Misye pa gen dwa kite w la nan kay la pou kont ou. E sa k fè defwa m oblije voye vwazen an pou l voye ze pou mwen paske m pa gen tan. Waw! Oh! Mon nom? Mwen konnen l ap parèt tonton. Kòman w ye? Alò, sista. M pa konn. M antre la, m vini m jwenn pòt devan ouvri. M jwenn Stéphanie la chita pou kò l. Stéphanie t anndan, mwen m te fè yon ti kanpe deyò a. Ou te kanpe deyò pou tonton m ap vin la l pa jwenn ou. Oh, ou konnen. M te ka fè yon ti deplase tou piti. M pa konprann li ba Bon, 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 m fè yon kout pye anfas ou pou m pale. Kòman w ye menm? M pa janm wè w lage nou la. E donk, mon onk, ban m di w. Lotrejou, gon jennonm m wè ki vin la. E m tande se ou ki mande pou l vin vizite m. Gade, ou wè mesye sa, m pa dakò pou l vin la ankò, pa bezwen voye l. M kwè misye se yon sitwayen li ye, m kwè nan misye, m pa panse misye ka fè yon bagay dejenere la nan lakou a. Non, m pa di l ap fè yon bagay dejenere non, men jan l ap mande m pou sista m nan, nan yon fason l ap mande m, ou konnen mwen se jenn ti gason m ye, m gentan. Jan l ap mande m pou sista l anvi wè l, m oblije di sista pa la, sista te kouche anndan, m oblije di. Bon, men sista t ap mande m pou li, ki moun ki te vin la, m oblije pa di l. Bon, ou konnen se yon moun m rekonèt lontan, ou konprann, m rekonèt li lontan paske m pa gen tan m vin la, m te di l voye zye pou l pase wè mwen ansanm avèk Estefani, e si gen yon bagay ki deranje pou l kab met bagay yo nan plas yo, men m pa kwè misye ka gen bagay ki twò grav. Men antoulèka, m vin la m jwenn pòt ouvri, Estefani anndan. Bon, si t yon vòlè ki te antre la, bon. Bon, sa k t ap pase? M la kanmenm, ou konnen moun zòn nan rekonèt mwen. Non, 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 non. Se yon sèl bagay m ap di w, mon onk, men ou konnen m respekte w anpil. Papa m pa janm vini, m respekte w anpil. Men silvouplè, ou pa bezwen mande pou misye pase vizite nou la. E kòm m te jwenn w ap pale avèk Stéphanie, eskize m wi. Eskize m wi, m ap fè yon rive dèyè a la. Men pa gen pwoblèm, nan semèn nan w ap vini m ka pot kòb pou nou, nou ka achte bagay nou tande. Pa gen pwoblèm. Pale avè Steph wi. Pale avè Steph anpil. Tonton m gentan pale avè m wi sa sa sa. Ok mon oncle. M mwen devwa li pral fè, e ou k ap mache. Veye kò w papa. Non mon oncle m la. Veye kò w, veye kò w ak inivèsite a. Pa gen pwoblèm mon oncle. Dakò. Jan w wè a tonton, jan w wè la gen moun la chita la, chak segonn li deyò. Enben sa l ap regle deyò konsa? M konnen tonton, m fè l bon. Ebyen, ou konnen m pral soti la, bon, m gen anpil travay pou m fè. M pa ka rete, m te jis fè yon ti tan jodi a. Pou m te vizite w. E m byen kontan wè w. Kontinye konsa. Pou lekòl la, wi, Clémence. E lòt semèn nan m ap pase. M ap tann ou. Wè w. Pou m ka pote kòb pou m ka fè. Ebyen ok. Pase bòn sware non. Pataje. Oh. Dat sa ton Pizi mete m chita la l di l ap vin chèche m, epa l pa janm vin chèche m. E sa m pa renmen ansanm avè l la, Bondye fè l konnen yon moman m ap tire l. E vre wi, m pa renmen moun fè m sa. E pa dat m gen randevou ansanm avè l pou l vin chèche m, li pa janm vin chèche m. Alo? Ton Pizi, dat sa w fè m ap ret tann ou ou pa janm vini? M ap vini bebe, m ap vini, m prèske rive. Pa enpasyante cheri, m prèske rive. M ka fè kòlè m pa ale ankò wi, Bondye fè w konn sa. Dakò, yon moman cheri, ok. Ebyen ok, dakò m ap tann ou. Ok, menm ti plas la. M ap tann ou. Dakò, pa gen pwoblèm. Egzakteman. M ap chwazi, m ap chwazi Coca-Cola pou sa. Ah, ok. Oh cheri. Ou pa t ap vini ankò ou menm? Vin di m kote w te pase la. On ti reta, on ti reta, chouchou, on ti reta. Kòman w ye? Mon amour, m swete ke ou rete avè m jiska la fen. M pa kontan sa. Waw. Mwen pa t ka ret anpil. M santi moman sa se yon moman inik li ye.